Mwen fè yon konsta, se pa lontan m rete m ap reflechi. Wè nan sitiyasyon jan Ayiti la, si mwen menm ou menm li menm nou tout, nou pa fè yon chenn pou n leve kanpe pou n sove Ayiti, pi devan sa pral pi di pou nou. Wè tout jan n ap kriye, n ap kouri, n ap plenyen, nou pa bon nan peyi sa, n ap deplase al lòt kote. Si n pa fè yon jan pou n sove Ayiti, pou nou tout, pou n gon peyi, pou n, malgre nou ka vwayaje, nou ka viv nan peyi lòt moun, nou ka imigran nan lòt peyi, si nou pa gon peyi, nou pa gen okenn nasyon k ap respekte nou. Nou pa gen okenn nasyon k ap ban nou valè. E si nou pa fè yon jan pou n sove Ayiti, si nou pa fè yon leve kanpe pou n mete Ayiti sou de pye ankò, pou nou reklame pou n di Ayiti se pou nou li ye, fò n sove rès maladi sa a ke nou gen la a. Bagay yo pral pi grav pou nou. Wi, bagay yo pral pi grav pou nou. Paske, fò m di w, depi apre depa Jean-Claude Duvalier, rès Ayisyen ki konn ti kal nan sa k rele Ayiti a, malgre nou te toujou konn ap kouri, nou te konn toujou pafwa nou lekòl, manifestasyon, y ap di nou se kouri bò isit, se kache bò lòt bò. Menm andeyò, nou pa t janm anpè. Nou se yon nasyon depi nou gen lontan ke n ap kouri, nou gen lontan ke bagay yo pa bon pou nou. Paske Ayiti, Christophe Colomb te dekouvri Ayiti, y ap pwone nou ke istwa rakonte nou lòt nasyon te vini kite peyi yo, yo vin viv ladan l, vin viv frechè, vin viv frèch la. Nou menm jenerasyon sa a, nou pa konnen l non. Nou menm jenerasyon sa a, nou pa konnen l. E se pou m byen di w, depi apre depa Divalye, moun ki te konn ti kal nan Ayiti malgre mwen di w nou te konn toujou ap kouri, nou te konn toujou ap kache, bagay yo te toujou pa t dous. Se jenerasyon de moun ki fèt 80 a rive 96. Malgre tan an vin plis modènize, malgre tan an vin plis modèn, tout nasyon, tout peyi ap fè efò pou tèt yo, men nasyon, jenerasyon ki vin fèt 2000 la, yo pa konn anyen nan Ayiti non. Yo pa konn anyen nan Ayiti. Sa yo vin konnen nan Ayiti, depi lè yo vin fèt, se toutan se yon rèl, toutan se kriye, toutan se mizè. Pa gen anyen ki bon pou yo nan peyi sa. Alò, mwen menm ansanm avè w, nou rete n ap dòmi. Tout sa yo fè, nou rete n ap dòmi. Nou rete n ap dòmi. Sa k bon pou nou, yo di nou l mal. Sa k mal pou nou, nou wè l bon devan zye nou. Kounye a la, nou gen 9 avadra, 9 fatra, 9 senmagri k ap dirije yon peyi. Nou rete la, n ap gade yo. Tout peyi leve, yo fè yon revolisyon, yo sove peyi yo. Tout nasyon leve, yo ouvè je yo pou yo sove peyi yo. Nou menm nou rete la n ap gade. Nou rete la n ap gade. Nou pa wè anyen nou ka fè pou Ayiti. Malgre prezidan Jovenel te leve, li wè anpil bagay ki te ka bon pou peyi a, men nou te mete tèt nou ansanm avèk a chòche yo, nou te mete tèt ansanm avèk nou te mete tèt ansanm avèk kriminèl yo, nou voye l ale. Si l pa t ale, si l pa ale, n ap mouri wo. Si l pa ale, n ap mouri. Alò kounye a n ap viv, n ap viv pa vre? Jan Ayiti ap mache la, n ap viv. Nou menm jenerasyon 2000 sa a, n ap viv, pa vre? Nou pa, m pa kwè jenerasyon 2000 sa a, depi lè nou fèt, nou pase yon bon moman, non. M pa kwè nou pase yon bon moman. Paske sa m pa bal, se leve m maten, se sou kadav n ap mache. Nou pa janm ka pase yon bon ane lekòl. Kisa n ap fè pou n sove peyi sa a? Wè, m rete semèn sa a, m rete, kwè granmoun konn di si souke tèt te konn kase kou, kou m ta kase. Paske, pafwa, lè m rete m ap reflechi, pou m gade m wè, tout moun ap fè efò pou peyi yo. Nou menm, sa n ap fè, n ap fè efò pou n kraze peyi nou, mete tèt nou ansanm avèk politisyen, bann avadra, bann senmagri sa yo p ap regle anyen. Nou la, n ap apiye yo. Nou leve maten, nou pa ka manje, nou la. Nou pa ka bwè, nou la. Pitit nou pa ka al lekòl, nou la. Nou pa wè anyen nou ka fè pou n sove peyi sa. Nou pa wè anyen nou ka fè pou n sove peyi sa. 9 senmagri, 9 fatra ki p ap regle anyen nan peyi, nou pa janm wè. Nou te ka leve yon bon maten, nou tout met kò nou deyò pou n al mande yo, pou n al mande yo repons. Nou pa wè anyen nou ka fè, pa vre? Peyi nou ap mache, n ap viv. N ap viv. Lè w gade, ou pati nan peyi etranje, imilyasyon. Ou nan peyi vwazen ou pa ka viv, w ap kouri bò isit, bò lòt bò, ou pa gen kote pou kache. N ap kouri, nou pa wè kiyès k ap kouri dèyè nou. Oh. Ou Ayiti ou pa ka viv. Ou nan peyi vwazen ou pa ka viv. Tout kote n ale nou pa ka viv tou. Nou la n ap gade. Nou la n ap gade. Pa vre Ayisyen? Nou la n ap gade. Anben, ann gade. Ann gade. Men kounye a la, Etazini ki te paradi pou nou, rezidans, citizen, sa w ye, yo pa vle wè nou. Yo pa vle wè nou. Malgre nou te nan peyi vwazen, nou te panse peyi vwazen ki pa bon, e, nou kouri, nou leve, nou pran Biden. Nou panse nou pral refijye nou, bagay yo pral bon, byen mache. Kounye a men sitiyasyon, menm moun ki gen rezidans pa epanye. Menm moun ki citizen pa epanye. E tou peyi pa nou, 9 avadra, 9 fatra, 9 semagri, nou kanpe la n ap gade. Ou wè, lè m te piti, lè m te piti, m pa t viv yon bon Ayiti non. Malgre m te konn lekòl andeyò wi, pafwa ou konn tande, masak te fèt lòt kote, fòk yo vini nan lekòl andeyò, fòk yo touye timoun tou, tout bagay, fòk li tèt anba. Move nouvèl yo te toujou konn ap pase. Men fò m fè w konnen, Ayisyen te toujou konn ap pran kanntè, y ap pati, y ap vwayaje, yo pral lòt kote. Men Ayiti sa a m wè la a, Ayiti sa a nou gen la a devan zye nou, e pa menm Ayiti lè m te piti, e pa menm Ayiti sa a non. Kwè m di w, Ayisyen ki viv ti kal nan Ayiti, se Ayisyen zòn 80, 96 yo wi. Ayisyen ki vin fèt 2000 yo, malgre nou vin fèt nan san mechanste, nan san kriminèl ki pi mal yo, nou vin pi mal tou. Malgre zye nou plis fèmen tou, nou pa wè anyen ke pou nou fè pou nou sove rès peyi a. Men, e pou m di w, lè m te piti, yon moun ki soti andeyò l al viv nan kapital Pòtoprens sa w wè k tounen lanfè kounye la. Kapital Pòtoprens sa w wè k tounen lanfè a. E pa t menm bagay non. Lè yon moun t ap viv nan Pòtoprens, yo te rele w kapitalis. Lè w vin andeyò, yo onore w, yo ba w valè. Moun yo te konn fè ti kòb yo. Lè w tande yo soti Pòtoprens, ni moun ki t ap viv Miami, ni moun ki t ap viv Gwadloup, ni moun ki t ap viv Giyàn, lòt kote, pa t gen diferans. Figi moun yo fresh lè yo vin andeyò, epi w wè moun andeyò ba yo valè, yo te konn fè kòb yo, yo t ap viv byen nan peyi a. Men kounye a, men ki peyi nou, men ki eta peyi nou. Pòtoprens sa a, kounye a la, yo ta mèt peye yon moun lajan, li p ap travèse l. Paske l konnen, sa se kafou lanmò. Sa se kafou lanmò, a pa gen lavi. Sa se kafou lanmò. Travèse Pòtoprens, se travèse lanfè, se travèse kafou lanmò. Epi tou nou la n ap gade. Se Jovenel ki te pwoblèm peyi a, nou voye l ale. N ap dòmi, pa vre? Anben Ayisyen, kontinye dòmi. Kontinye dòmi, tande. Kontinye dòmi. E konsèy sa m te pot pou nou.